Zanmi mwen yo, videyo sa nou pral gade a la, li vrèman tris. Nou pral tande ansanm kisa k rive yon jèn timoun, yon jèn ti dam, yon jèn timoun ki gen anpil, ki gen anpil, ki te ka fè anpil bagay pou peyi an. Nou pral wè sa k rive li. Se rezon sa k fè li bon pou nou priye, nou menm ki manman pitit yo, pou nou priye pou Ayiti. Manman, nou menm ki jèn yo, pou nou priye pou lòt jèn parèy nou, pou nou priye pou peyi an, pou Bondye fè yon bagay, pou nou priye pou Bondye mete yon moun serye, serye nan palè a. Epi yon moun k ap sèvi Bondye, yon moun ki renmen Bondye, pou Bondye chanje Ayiti konplètman. Ke Bondye beni nou. Swiv avèk mwen avèk ti videyo sa a. Bondye beni nou. Li pase premye fevriye. Kounye a m arive, m fè timoun nan 17 desanm nan. Li gen 2 mwa. Kounye a la m arive m pa gen kote pou m dòmi. Lè etranje pran m, se moun e kòmsi m pa konnen. M tande se yon frè m yo kenbe pou lajan lopital. Wi, yon gran frè m yo kenbe pou lopital. Non men ou di sa gen 2 mwa pou yo libere li. Wi, se sekirite a yo ki wè li fè dimanch, li fè lendi, li fè madi, li fè mèkredi san manje. Kounye a sekirite a yo di konsa, kote papa timoun nan? Li di non, se e vyole yo te vyole l. Yo di m pap kenbe w, m pap kenbe w. Yo voye l tounen. M pa gen kote pou m dòmi, m pase nan radyo a, men m la depi konbyen janvye m ap mache la, m pa janm ka.